Bonjou tout moun. Mwen kontan ke w ap gade emisyon sa jodi a. Mwen konnen ke mwen pral bezwen konviksyon nou jodi a sou bagay ke w konn ap, ke w pral tande la yo, e menm bagay ke w pral gade, paske nou wè nan sosyete nou an, tout moun adopte move langaj, e bagay sa yo ap anpire. Yo di bagay sa yo menm nan radyo. Sa vin tèlman ale lwen, yo di bagay sa yo menm nan film kounya. Ey, e pa mwen pa m. Ey, mwen wè w k ap pale la. E sa k pi mal la, menm moun ki zanmi w, moun ou pa ta panse se yo k ap pale konsa. Kilè lòt M kwè e samdi al bimen yo. Kounye a nou menm ki zanmi m, èske n ka eksplike m sa k ap pase la kounye a? Kisa? Poukisa se jan de langaj sa yo n ap imite? Mwen m pa sur ke manman nou e sa l aprann nou. Non, humm. M pa konnen, jis m te vle parèt cool pou demwazèl ki t ap gade m nan pou l te kapab wè m cool. An, m konprann. Nou bezwen pou moun renmen nou, e se nan fason sa a n vle pou moun renmen nou reyèlman? Reflechi pou n wè. Nenpòt moun ka di pale konsa, e ou pa bezwen entèlijan pou yon moun pale tenten. Ou gen rezon, men konn yon seri moun enbesil ki gen bouch sal. E plis toujou, Bondye pa vle nou pale konsa paske l pa bon. Sa pwouve ke nou pa gen respè pou pèsonn. E Bib la di ke obsenite, vye pawòl avèk mokè yo p ap antre kote pèp sen Bondye a ye a, e yo pral jije pou vye pawòl sa yo. Kisa w vle di egzakteman pa vye pawòl? Ou konnen gen pati nan kò nou ki prive, sitou pati seksyèl nou yo. Se bagay ke nou dwe pale nan pi bon fason, avèk yon doktè oubyen avèk yon pwofesè. Nou konnen ke Bondye fè nou byen jan nou ye a. E, dèfwa vye langaj konn fè nou pran pati sa yo, nou pa, nou mete yo nan pi ba nivo. E kisa lòt bagay ou te pale yo ye? Nou konnen Bib la, Bondye kanpe kont vye langaj sa yo. E lè n ap itilize vye langaj sa yo, li p ap itil nou anyen. E lè n ap itilize vye langaj, n ap moke, n ap pale de vye bagay seksyèl sa yo, se kòmsi se tèt nou, se kòmsi se lòt moun n ap pase nan labou. Ey, e pa mwen je m nan, sa pa m. Ey! E n ap pale tou pou mizik avèk videyo ki itilize vye langaj sa yo tou. Wi. Tande byen, se lajan yo bezwen. Yo toujou bezwen pou w ap achte videyo yo oubyen pou w ap achte mizik yo, pou w toujou ap gad videyo yo. Se nan konpetisyon yo ye. E se konsa pou yo atire atansyon w. Sa pa di yo anyen, se lajan yo bezwen, sa pa di yo anyen si nanm ou pa sove. Ok, kisa nou fè? Wi! Se pou nou netwaye bouch nou e remèt lespri nou a Bondye. Se pou nou youn ede lòt pou nou fè sa. Paske lapawòl Bondye di nan Efezyen 5 vèsè 4 la di konsa, li di se pou olye ke nou di move pawòl, se pou nou pwononse bon diskou anvè pwochen nou. Konsa, n a onore Bondye e fò nou panse avèk sa. Ok. Mèsi. Mèsi anpil dèske w te aksepte tande nou. N ap wè ankò pou yon lòt pwochèn emisyon. Babay!